But lè w ansanm avèk yon moun, se paske ou avè l, konsidere ou avè l. Ou pa ka al marye, w al pran yon kontra maryaj ansanm avèk yon moun, epi w pa renmen l, y ap tiye nou. Epi sispann manje lajan gason pa bezwen. Nou tout fè l, mwen fè l. Manje lajan m pa bezwen, gason m pa bezwen. Ri moun nan pase l nan betiz. Gen yon lajan malfektè w manje l met balèn nan bouda w. Li dejwe w. Gon nèg ou manje yon 10,000 dola pou li, yon 20,000 dola pou li, sa se 20,000 dola sanl, travay nan faktori l fè ti sòl. Li tou fout yon balèn nan bouda w ou toumante. Tan sa m pap rive twò lwen avè w an nou kite l kote w wè l ye la. Don't take it too serious. Se yon divin w met nan tèt ou dèfwa w fè yon koupe ansanm avèk li. Ou pa bezwen al met bag nan tèt ou, nan dwèt ou. Paske sa k ap pase nan kominote a la, nou panse ke n ap pran mesye yo kòm enbesil e mesye yo di se to be or not to be. Moun nan chita li vann kabrit, li vann bèf, paran l vann tè pou l rantre Etazini Damerik. Yo vann kochon, yo vann tout bagay. Ou itilize bèl fanm ou, moun nan rantre w, li fè tout wout la ansanm avèk ou, li pase avèk ou, li rantre avè w isit. Lè w rantre isit, ou santi ke w twò bèl fanm pou li, y ap tiye nou. Gon tarif lajan yon gason depanse nan ou menm li p ap pa tiye w.